Enfòmasyon ou dwe konnen avan menm ke ou kòmanse fè biznis ou sou Amazon. Enfòmasyon sa yo vrèman enpòtan. Se de enfòmasyon ki ap pèmèt ou kòmanse konprann nan ki modèl biznis ou pral antre la. E pou moun ki pa konnen m, non pa m se Wenzo aka Ti Nèg Amazon nan, oubyen ou ka toujou di m L'Homme Smart Online. Nou vin avèk kèk enfòmasyon la monchè ki vrèman enpòtan pou ou menm konnen avan menm ke ou kòmanse tape Amazon nan fò ou sipoze konnen jan de enfòmasyon sa yo. Enfòmasyon sa yo nou bay yo nan fòmasyon nou yo. Nou gen yon fòmasyon nou bay kote ke nou montre w egzakteman kòman pou monte biznis ou sou Amazon de A a Z e ki se yon sipè fòmasyon kote ke nou gen elèv la monchè ki pran fòmasyon sa ki gentan ap fè kòb, ki satisfè deja de fòmasyon an. Kote ke trè byento la e ou pral wè elèv yo k ap temwanye de fòmasyon nan. Monchè, mwen vrèman satisfè de fòmasyon an. But mwen te gentan konn fòmasyon nan se yon fòmasyon ki rèd, se yon fòmasyon ki 100% verite e bon enfòmasyon. E yon moun ki ta pran fòmasyon nan, lè w ap wè nan kou m nan kijan m tèlman fyè de fòmasyon nan, kijan m kanpe dèyè l, m konfyan nan sa m ap bay lan paske m konnen m ap bay bon bèt. So, e bi videyo sa, se pou m montre w monchè kèlke bagay ou sipoze konnen menm avan ke ou kòmanse nan dropshipping oubyen FBA sou Amazon. N ap pran yon poz, n ap tounen apre poz videyo a. Montre w ke kòman pou kreye yon kont. Lè m di kòman pou kreye yon kont, se pa nan videyo sa m pral montre nou egzakteman etap pa etap kijan pou nou kreye yon kont. Anfèt, premye etap la se kreye yon kont sou Amazon. Kijan pou kreye yon kont sou Amazon, e nou montre w egzakteman kijan pou kreye yon kont sou Amazon. E m panse ke m ap fè yon videyo pou m met sou YouTube la pou montre nou kijan pou nou kreye yon kont. Ou menm ki pa konn kòman pou kreye yon kont sou Amazon, se pa kreye kont lan ki vle di ke ou fin rive, se pa kreye kont lan ki vle di ke depi ou fin kreye kont lan epi ou pral kòmanse vann. Aprè kreye kont lan, gen anpil bagay ou sipoze konnen, ke men ou menm ki ta renmen konnen kijan pou kreye yon kont sou Amazon, mwen ka ede w avèk ti kesyon sa, sa se pa grav ke kote ke avèk kesyon kreye kont lan, se peu de chose. N ap fè sa nan pwochen videyo k ap vini yo, n ap montre w kijan pou kreye yon kont Amazon ak siksè de A a Z. So, anvan w vann sou Amazon, ou sipoze kreye yon kont vandè. Ok? E gen tip de kont, ou ka gen de tip de kont ou kapab kreye sou Amazon. Premye tip de kont lan, ki se yon kont pwofesyonèl, kote ke se kont sa m ap di ke ou gen pou peye le mwa 39 dola oubyen 29 dola. Lè m di 29 dola, se pou moun ki Kanada, ok? 29 dola plis frè de vant, se pou moun ki Kanada. Lè w Kanada, ou peye kont vandè sa 29 dola 99, an plis frè de vant. Ki fè ke ou menm ki Etazini, w ap peye kont sa 39 dola, e lòt peyi yo tou, w ap peye l 39 dola. Ou menm ki vle kreye yon kont endividyèl tou, li posib. Kisa ki yon kont pwofesyonèl e yon kont endividyèl? Jan m di l, yon kont pwofesyonèl, w ap peye 39 dola oubyen 29 dola 99 pou li, sa depan de kote w ye a. Endividyèl la, se yon kont ki gratwi, ki gratwi, gratwi, ou pa gen okenn frè w ap peye le mwa pou li. Se chak lè ou vann Amazon touche sou ou, ok? Se ki fè ke, men endividyèl la, ou gen dwa a vann 40 pwodui sèlman. Sèlman 40 pwodui w ap kapab vann sou kont endividyèl la. Sa pral mande ke otomatikman pou chanje an pwofesyonèl, paske 40 pwodui se yon bagay ou pral vann vrèman rapid, e 40 pwodui se yon bagay ou pral vann vrèman rapid. Si ou tonbe sou yon pwodui ki rele an best seller, e ou ka menm filme nan menm jou nou kreye kont lan, si ou tonbe sou yon pwodui best seller, nan menm jou nou kreye kont lan, epi 40 pwodui ka gentan pase lontan, epi ou pral oblije tann lòt mwa rive, enben la Amazon ap mande w, monchè, si ou vle kontinye fè kòb avèk pwodui sa, sa pral mande w pou update, pou kreye yon kont pwofesyonèl. E kont pwofesyonèl la, ki avantaj li genyen, li ilimite, ou ka vann otan de pwodui ou gen, ou vle sou li, li ilimite, pa gen okenn pwoblèm lè w gen yon kont pwofesyonèl. Ki fè ke se diferans sa ki gen ant pwofesyonèl e endividyèl. Endividyèl se 40 pwodui maksimòm ke ou ka vann, epi pwofesyonèl la ou ilimite. Genyen plizyè tip de vandè sou Amazon. Gen tip de vandè ki gen premye tip lan, se vandè moun k ap fè FBA. Ok, gen yon lòt ki fè FBM. FBM nan avèk FBA, se kòmsi m ka di w se frè ak sè, se jimo, se ok, se marasa anfèt. E gen dropshipping. M pral esplike w kategori chak grenn tip de vandè sa yo. Anfèt, n ap pati pou FBA la. FBA la ki se Fulfillment by Amazon, kote ke ou gen yon, lè w ap fè FBA sou Amazon, w ap bezwen yon stock pwodwi, ok, w ap bezwen yon stock pwodwi. Lè m di yon stock pwodwi, sa pa bezwen yon tòn de pwodwi, sa pa bezwen yon 1000 pwodwi, 400, 500, 600, e sa pral depann de jan w vle kòmanse a. Ou mèt te kòmanse a yon grenn pwodwi, ou di, ok, Amazon, m ap fè FBA yon grenn pwodwi, l ap aksepte l, li pa gen chwa. So, FBA lan, se fòk ou gen yon stock, fòk ou gen pwodwi an, ok, ki se kantite ou vle an, ok, m di l konsa, se kantite ou vle an, ki ap an stock, kote ke ou pral voye stock sa bay Amazon, epi Amazon, lè yon moun achte pwodwi sa nan men w, ke se Amazon k ap voye l bay kliyan pou ou, ok? Sa ap pran 2 jou maksimòm, 24 èdtan dèfwa, kliyan Etazini. Mwen gen zanmi m ki Etazini ki konn di m yo jwenn pwodwi nan 24 èdtan, ok, li posib. Anplis, maksimòm sa pran 2 jou, guys, pou pwodwi sa rive lè ou nan FBA. Sa vle di, lè ou nan FBA, Amazon voye pwodwi an pou ou, gen yon opsyon ki se Prime, ke depi kliyan, Prime sa a, li se sèvis rapid lan, ok? Depi ou wè yon pwodwi gen Prime anba l, sa vle di moun sa a, li nan FBA. So, FBM nan, kisa ki FBM? FBM se Fulfillment by Merchant. Kisa sa vle di? Se ou menm ki se machann nan, ki ap voye pwodwi an bay kliyan w lan. Kijan pou w al voye pwodwi an? Se kòm yon moun achte pwodwi an nan men w, ou gen pwodwi an sou Amazon, epi yon moun achte li nan men w, then ou al lapòs, epi ou al voye pwodwi an bay kliyan. E w ap gen enfòmasyon kliyan. Lè yon kliyan achte yon pwodwi nan men w, otomatikman w ap wè Amazon voye mesaj lan ba w, l ap di w ou gen yon kòmand, epi lè w antre sou li, w ap jwenn enfòmasyon kliyan w lan, e ki achte pwodwi a nan men w, then w ap pran enfòmasyon sa yo, w ap pral lapòs, pwodwi an deja lakay ou, ok, lè w ap fè FBM nan, pwodwi an lakay ou, ou pran pwodwi an, ou al lapòs avè li, e ou voye l bay kliyan. Sa, ou ka voye l pa fason ou vle, pa tip de konpayi ou vle, lè m di konpayi, jan UPS, DHL, Post Canada, gen yon pakèt, ok? Ou menm w ap chwazi sa k bon pou ou a pou voye pwodwi w lan ale bay kliyan. E dropshipping nan, kisa ki dropshipping, guys? Dropshipping nan se yon pwodwi ke ou pa genyen, ki se prèske menm jan avèk FBM nan, ok? Ki se menm jan avèk FBM nan. Amazon li menm, li pa rele dropshipping. Dropshipping nan se aspè ke mwen vin avèk, ke se pa mwen vin avèk, ke ki genyen sou mache an, kote ke e dropshipping, anpil moun ap fè l sou entènèt lan, ki se nan Shopify, WooCommerce, yon pakèt lòt platfòm, yon pakèt lòt platfòm e-commerce ki gen rapò avèk biznis an liy ke kote y ap fè dropshipping ladan. Ou konn tande pale de dropshipping, si w poko tande pale de dropshipping, oubyen ou pa konn sa ki dropshipping nan, m pral fè yon brèf rezime pou m di w kisa ki dropshipping. Dropshipping nan, se yon pwodwi ke ou pa genyen, ke w ap vann. Ok? Yon pwodwi ke ou pa genyen, ke w ap vann. Ann di ke, nou pral pran yon egzanp avè w ki klè, ou menm ki konn Walmart, ok? E ou rive sou Walmart, ou wè yon laptop, pa egzanp. Epi ou deside vann laptop la sou Amazon. Si ou gade sou Amazon, ou deja gen laptop la, gen yon bagay ke ou gen pou fè nan Amazon, kote ke ou pran yon bagay, so, se yon, m pa vle bay poul non, paske enfòmasyon sa yo se lò anndan fòmasyon m nan pou gen yo. Gen yon bagay ou pran kote ke lè pwodwi an deja sou Amazon, epi Amazon ba w tout, sèlman ou met bagay sa, epi Amazon ba w pwodwi an. Ou pa gen okenn anyen ou pral ekri, ou pa gen foto pou mete, ou pa gen deskripsyon pou fè, ou pa gen anyen ou mete. Sèl bagay ou gen pou mete nan pwodwi sa, w ap just di Amazon ou genyen l nèf, oubyen l pa nèf, w ap di Amazon men konbyen w ap vann li, e w ap di Amazon men konbyen kantite ou genyen. Kantite a se ou k ap chwazi mete l. Ou ka mete 200, 1000, 3, 4, 5, 6, sa depan de ou menm, kantite ou vle mete a, ou mete l. So, ou jwenn laptop la sou Amazon, ou mete bagay lan, epi y ap ba w laptop la. Kounye a Amazon ap ba w laptop la pou w al vann sou Amazon ou menm sou pwòp store pa w lan. Lè m di store pa w lan, ou pa gen yon store ki vle di menm jan avèk store like Shopify la, ke w gen yon store avèk yon domèn ki se yon sit, vle di, windsor.com, pa egzanp, ke se pa, lè m di yon store, se pa yon store konsa. Ou gen yon store anndan Amazon, ok? Anndan Amazon, ou gen yon store, kote ke Amazon ap pral met pwodui sa nan store lan, avèk sa w fin mete an pou pran pwodui moun nan ki deja genyen sou Amazon, epi ou met pri, ou di Amazon nan ki kondisyon li ye, si se yon pwodui ki nèf, oubyen si se yon pwodui ki an bon eta, ki ize, tou sa. Epi ou mete kantite ou gen ladan, epi ou anrejistre l, sa vle di pwodui sa gentan liste sou Amazon. Ok. So, otomatikman pwodui an fin liste sou Amazon, epi yon moun vin achte pwodui sa nan men w. Kisa ou pral fè? Ou prale sou, lè moun nan, otomatikman moun nan fin achte pwodui sa, epi Amazon ap voye mesaj la ba w, l ap di, hey, gad, ou gen yon kliyan ki achte laptop ou te mete a. Otomatikman, ou ale, ou pran enfòmasyon kliyan, epi ou al sou Walmart, ok? Ou al sou Walmart. So, lè m di Walmart la, li ka fizik, ou ka al nan store Walmart lan fizik, oubyen an liy. Mwen, m ap pale de an liy, an liy. Se yon pwodui ke ou pa menm wè, ou just wè foto l an liy sou walmart.com, epi ou al vann li sou amazon.com. Tu vois? Se pa yon pwodui ke ou pral touche a men, se pa yon pwodui ou wè deja. M ap pale w de an liy, an liy. Ok, ou ale sou sit walmart.com, epi laptop sa w te wè an, ou achte l, ou voye l bay kliyan. Ok, ou achte laptop la, apre kliyan fin achte l nan men w nan Amazon, ok, ou pran enfòmasyon kliyan, ou al achte l nan Walmart an liy, ou voye l bay kliyan. Si laptop sa t ap vann 300 dola sou Walmart, epi ou menm ou t al vann li 600 dola sou Amazon, kote ke sou laptop sa ou fè 300 dola, ok, benefis. Ok, sou laptop sa ou fè 300 dola benefis. Pandan se tan, laptop lan se wè w wè l an liy. Jan moun nan te wè l sou Amazon nan, se konsa w te wè l sou Walmart tou. So, moun nan achte l nan men w, epi ou menm ou al achte l nan Walmart la, ou voye l bay kliyan. Ok, se sa ki dropshipping nan. Se pwodui ke ou pa genyen, w ap vann. Pwodui ou pa menm konn egzistans li, ou pa menm wè avèk je w, w ap vann. Ok. Bref, e se sa ki mwen vrèman esplike nou. FBA, FBM and dropshipping. Gen lòt de tip de vandè sou Amazon toujou, kote ke mwen, tip de vandè sa yo, se rezime twa vandè sa yo m ba w lan. Ok, se rezime twa vandè sa yo m ba w lan. Gen anpil moun, gen de pwodui tou, ou menm ki pral fè dropshipping, lè w rive sou Amazon, ou p ap gen aksè pou vann pwodui sa, Amazon pa ba w aksè pou vann pwodui sa. Si w ta ale pou pran pwodui sa pou vann, Amazon ap di w pou mande otorizasyon avèk mèt li. Ok? Si toutfwa ke ou rive, ou jwenn pwodui sa gen mak epi ou deside vann li, epi mèt pwodui an ka report account ou an, epi sa koz Amazon di, yo, gad, ou vyole lwa ke nou mete ke ou konnen ou pa ka vann yon pwodui ki se private label. Private label la, si vandè an pa ba w otorizasyon, ou pa ka vann li. E pa gen vandè k pral ba w otorizasyon pou vin vann yon pwodui ke l redi fè, li met non l sou li. Link sa m mete an, se lè ou pral kreye kont seller ou an, epi se sou li pou pase pou al kreye kont vandè ou an, ok? Ou di mwens tou, ou kapab pase, m panse m gon lòt videyo m ap fè pou lè, si m ap montre nou kijan pou nou kreye kont lan nan videyo k ap vini yo, ou menm ki ta renmen konn kijan pou kreye yon kont, abòne avèk chanèl la, ok, pou lè mwen fè videyo sa pou ka tou jwenn egzanp kòman pou kreye yon kont. N ap montre w kijan pou kreye yon kont, ou menm ki pa ta renmen vle pran enfòmasyon an toutswit, ou kapab tann videyo sa pou konn kijan pou kreye yon kont, men jan m di w lan, e pou vann sou Amazon, guys, ou bezwen yon gid. Pou vann sou Amazon, ou bezwen yon gid. Pa gen bagay smart. Mwen menm, pou jan m konnen m entèlijan, mwen te kreye kont Amazon nan pou kont mwen. Mwen fè tout bagay pou kont mwen. And then, lè m rive pou m vann sou li, m pa konn kòman pou m met pwodui sou li. Mwen rive kote pou m met pwodui an, mwen pa ka mete pwodui an. Sa vle di, Amazon nan pa easy jan m panse a. E sa, menm ke ou ta rive mete pwodui an, gen yon pakèt lòt bagay, guys, ou sipoze konnen avan menm ou kòmanse ap vann sou Amazon. Si ou pa konn jan de bagay sa yo, ou deside di, a, m pral vann sou Amazon avèk entèlijans mwen, e ou tou riske bloke kont ou an, paske Amazon gen anpil ti bagay ou sipoze konnen avan menm ou vann. Si ou pa gen yon moun ki te pran yon fòmasyon ki vin moutre w kijan pou fè sa, e guys, ou chire, ou pa ka koud paske ou riske pèdi yon bèl opòtinite. Kisa, monchè, m ap tou di ba w yon ti mesaj pou yon moun ki vle vann sou Amazon. Vann sou Amazon pa yon jwèt. Vann sou Amazon se vrèman enpòtan. Se yon biznis ki rantab. Se yon biznis k ap fè w fè lajan pou de vrè. Si ou swiv egzakteman sa yon moun ki konnen nan Amazon ba ou, so, m panse avèk Amazon, se yon bagay ki senp kòm bonjou, sitou lè ou pran yon fòmasyon tankou pa m nan, kote ke mwen montre w egzakteman kijan pou kreye kont ou, kijan pou met pwodui, kijan pou fè tout jan de bagay yo ki vrèman, vrèman eksplisit, kote mwen esplike w tout kote ke pou pa met pye w, kote pou met pye w, pou rive fè siksè tankou mwen menm ki arive vin tounen yon pwofesyonèl vandè sou Amazon, kote se yon Ayisyen menm jan avè w, ti tèt grenn mwen e parèy ou, ok? Mwen te pran san m, mwen te pran tan m, se yon biznis kote ke depi w rantre ou pa ka pa fè lajan ladan l, se pa yon biznis chans li ye, se jwenn yon moun ki konnen epi boum, siksè. E m ap di w mèsi avè w menm ki te pran tan w pou te gade videyo a jiska lafen, e n ap remèsye w pou sa. Ou menm ankò monchè, si w ta renmen antre nan fòmasyon nou an, klike nan deskripsyon fòmasyon an, epi w ap wè link fòmasyon nan, oubyen ou kapab kontakte mwen sou nimewo, m ap kite nimewo m nan link nan tou, ou kapab toujou kontakte m sou WhatsApp si w ta renmen mwen akonpanye w pou fè siksè nan Amazon, pou avanse, pou tounen yon bon vandè pwofesyonèl sou Amazon. Monchè, ou p ap regrèt sa si ou pran fòmasyon nou an, paske nou montre w egzakteman sa ou dwe konnen. Nou menm nou te konn pase mizè deja, e sa k fè nou vin konnen kijan pou nou montre w pazapa pou rive fè siksè. Kote elèv mwen ki gentan ap fè kòb nan Amazon deja, se a felisite. E m ap di babay tout moun, e n ap wè nan yon lòt videyo.